Salut et bienvenue sou Jerry Prods. Pou fason l abiye ak fason l ap depanse, li gen yon fason li rape ki vrèman enpresyone tout moun. Si w pa wè de kiyès n ap pale, ebyen pa bay tèt ou pwoblèm. Paske jodi a nou vin pote pou ou kòman 6 9 ap depanse lajan l yo. Pa bliye, nou sou Facebook tou, just monte sou Facebook kounya la, epi ekri Jerry Prods epi gade pou wè si ti foto nou an parèt, epi abòne sou Facebook. Ou klike nan videyo a, se jis pou ka konn enfo sa yo sou 6 9. Ebyen, men sa n ap mande w, abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate okenn nouvo videyo nou poste sou chanèl sa. Ou prè pou al dekouvri sa avèk nou? Ebyen, ann ale! Byenke nou tout nèt konnen ke 6 9 se yon milti milyonè, l ap depanse dè milyon de dola e sa pa yon pwoblèm pou li. Paske l ap depanse dè milyon de dola nan achte sèlman sa ki rele vwati de liks. Nou ap pale w de kòman 6 9 ap depanse lajan l yo san ke nou pa menm konnen kiyès ki 6 9 la tout bon vre. Ann pase nan pati sa ki se biyografi de 6 9. Ou prè pou al dekouvri sa? Ebyen, ann ale! Vrè non li se Daniel Hernandez. Li fèt le 8 me 1996. Li gen sèlman 24 an. Ane aktivite li nan mizik se te depi an 2014. Yo te vin konnen l an 2017 avèk yon mizik ki te rele Goumlo. Videyo sa fè plis ke 380 milyon de view sou YouTube. Nan 1 an pli ta, li te vin pibliye yon mixtape ki te rele D69. Li te lage premye albòm li ki te rele Dummy Boy. Albòm sa te soti le 23 novanm 2018, epi nan menm semèn sa li te soti a, li te tou antre nan dezyèm plas nan Billboard 200 nan Etazini. Yo plis konnen 6 9 pou koulè cheve li yo avèk yon tatouwaj nan tèt li ki ekri 6 9. Yo te arete 6 9 paske li te fè pati de yon gwoup gang an septanm 2019. Li te vin deside temwanye kont lòt nèg sa yo ki te nan gwoup gang lan tou. Depi lè sa a, lavi 6 9 tou vin an danje, paske menm nèg sa yo te vin kòmanse ap menase l. Epi depi lè sa a, li toujou gen yon sekirite bò kote l pou pwoteje l. Alò, kisa w panse? Èske 6 9 ap ka fè tout vi l konsa oubyen? W a di nou nan kòmantè a kisa w panse de sijè sa. Li te kondane a 2 zan prizon. Yo te libere l le 31 jiyè 2020, depi lè li soti nan prizon an, li anrejistre sèlman 3 mizik. Gen yonn nan yo li fè l avèk Nicki Minaj. Manman 6 9 se yon meksikèn e papa l gen orijin pòtorikèn. Li te gen yon bopè yo te vin asasine l. Depi lè sa, li te vin gen yon maladi epi yo tou voye l lopital. Depi lè bopè a fin mouri a, li te konn ap fè tantativ pou l te ka tiye tèt li. 6 9 te vin lanse l nan vann mariwana avèk frè li a. Nan menm moman an, yo t ap travay nan yon episri. Yo te vin kondane yo paske yo t ap mennen yon vi dwòl e yo t ap menase patwon an ki nan episri a. Lavi 6 9 pa t twò bèl paske li ale nan prizon, li te nan vann dwòg e li te nan yon gwoup gang. 6 9 ap depanse lajan l yo san gade dèyè. Paske 6 9 depanse plis lajan l nan sa yo rele vwati de liks. Bèl rad ak tenis epi yon chèn ki vann chè anpil. 6 9 mete yon gwo rekò sou Instagram kote ke li fè plis pase 2 milyon moun konekte nan yon live Instagram. Li gen yon kont Instagram ki gen 23 milyon abòne epi sou Facebook li gen 3 milyon abòne. Sou YouTube li gen 19 milyon epi l ap touche yon sòm de 243 mil dola pa mwa. Li gen videyo li ki fè dè milyon de views sou YouTube, pa egzanp, Gouba, Yaya, Pounani, Toutou, Zeze, Trolls. Li fè ak Nicki Minaj, li gen plis pase 386 milyon de views sou YouTube. Li te lage l nan ane 2020 an. 6 9 posede 4 mont trè chè. Youn nan yo se yon Richard Mille. Li gen yon chèn nan kou l, yon reken li konpoze de dyaman avèk lò. Li vann omwen 300 mil dola ameriken. Yo te bay 10 milyon de dola pou l te ka sòti 2 albòm, donk youn nan yo t ap an espanyòl. Li achte anpil bèl machin pou l ka konplete koleksyon machin li yo. Li achte yon machin Lamborghini Aventador, yon McLaren, yon Rolls Royce, yon Range Rover epi yon Mercedes Benz. Ou sot dekouvri avèk nou kòman 6 9 ap depanse lajan l yo. Pa bliye di nou kisa w panse nan espas kòmantè a. Di nou de ki atis ou t ap renmen nou pale nan pwochen videyo a. Pa bliye ke se nou menm k ap deside de ki videyo pou m fè nan pwochèn videyo a. Donk, pa ezite pataje l bay yon lòt zanmi w pou yo kapab vin dekouvri bèl chanèl sa avèk nou. Mèsi.